Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Apre tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè. Now you listening to Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Apre tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande. Paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache. Sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre. Si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Bonsoir, demoiselle. Bonsoir, madame. Madame Daïsha pa la, silteplè? Li pa la, non. E madame Bebou, li pa la tou? Madame nan la, wi. Ebyen, rele l mwen, silteplè. Ebyen, ok. Antre la, apre sa pou m al di sa anvan. Ok. Pou l ka konnen si l ap kite w antre. Dakò, m ap vini, m al di sa pou ou. Ok. Madame Bebou? Wi, wi. Men gon dam k ap mande pou w deyò a, wi. Ya, e kliyèt la pral antre la. Dakò. Talè menm, ban m di w bagay. Sa w gen nan bouda manman m? Sa w gen nan bouda manman m? M pa konprann. Sa ou pa konprann? M poko ko janm konprann. Kounya w pral konprann. Bonswa madam. Bonswa. Se kiyès ou ye? Kòman w rele? Melissa, kot Daïsha vle vini? Kot Daïsha? Wi. Daïsha, m pa konnen Daïsha te gen zanmi sa non. Depi kilè w byen avèk Daïsha? Sa fè lontan de sa. Oh. Daïsha k mennen w lakay li menm? Wi. Souple wi. M pa konn si li non, men. Wi. Ou di m kot Daïsha vini? Wi. Sa w te di menm? M pa pa di anyen non. Sa w te di, pa sa mwen di non, sa w te di. Sa w t ap di Daïsha, se sa m mande w. Ebyen, nou konn abitye pale, m vin kote l, m pa wè l lontan sa. Ay, ki bagay sa la? Wi. M ap tann ou wi. Kòm li pa la, m tou pase wè w. Kòman w pase wè m nan? Zanmi mwen ye. Ey, kanpe nan wout wi, men espas m ba w. Non, pa fè sa. Non, monchè. Men espas, sa e teritwa pa m, ban m di w. Pa panse sa w te fè anndan lakay ou a la, e menm bagay k ap pase la bèl. Donk, ou konprann? M p ap pran nan men w la ditou. Ou wè sa w te fè anndan lakay ou a, ou wè m te jis poze m ale, pa panse sa. Ou konprann? Ou bezwen m rive sou mwen. Ou poko reponn mwen non. M poko, ou gen pou di m, pale avè m, m ap tande w. Sa w t ap fè nan salon lakay mwen? Ou poko janm sou pale toujou. W ap desann moral ou, w ap jete tenten k nan men w yo pou pale avè m. Ou konprann? Lè m pa lakay ou la kounya. Blan. Ou gon sèl bagay pou w fè bòs mwen. W ap jete sa k nan men w yo pou w ap pale avè m. Ou vle m pale avè w? Sinon w ap pase trè mal. M avèti w. Wè yo? Men m mete yo la. Ou pale, ou pale. Ou te gen dwa toujou kenbe yo nan men w. Sa w te gen nan salon lakay mwen an? Sa m te gen nan salon lakay ou a? Wi. Ban m di w yon bagay. M panse ke w al lekòl, ou edike, pa vre? Edikasyon pa rive jiske la. Non, edikasyon rive. Nan moman sa yo m trè bosal. Ou pa nan anndan kay ou, ou jwenn m anndan lakay ou. Se donk, m pa t konn antre nan anndan lakay ou. Sèke, si m antre anndan, se yon moun ki mennen m. Kiyès ki envite w? Sa w ye pou manman m? Tout sa yo ye sa m bezwen konnen manman m. Oparavan ou pa t kòmanse konsa. Ou pa t mande m kiyès ki mennen m la. Ki m te fè antre la? Ou chita manman m. Yon ti pye, pye sou youn sou lòt. Youn ap gad lòt nan je, youn ap souri, m pa konn, mwen menm m pa konn bagay sa yo mwen menm. Ah, e vre? Fè kaka. Konsa w pran? Sa k ou di sa m ye pou manman w? Ebyen, ou te konnen m deja? E sa m bezwen konnen mwen menm? Ebyen, non, monchè. Wòch mwen ou tou ap tann mwen la. Sa pa pwoblèm pou mwen menm. Yow, zanmi. Sa e twòkèt la, chay la dèyè. Ou poko reponn mwen non. Ou poko reponn mwen non. Poze m kesyon m ap reponn ou. Sa w ye pou manman m? M pa anyen pou manman w. Ou pa anyen pou manman m? M pa anyen pou manman w. Enbesil ki te nan kò w. Blan, pa fè m degaye sou w la non min. W ap gaye nan kanson w, mwen m prè, m prè, m prè, m prè pou nenpòt bagay kote w m kanpe la wi. Bon, dayè m di w sa deja, ou pa lakay ou ankò non baz. Ou wè salon lakay mwen an, dènye fwa pou m wè w ladann. Dènye fwa pou m wè w ladann. M ap tann ou tande, m ap tann ou. Sa yo pou m pran sa yo. Nenpòt kote m wè w. Bat pou dlo kò pa benyen kò la. Gade wè, ou wè salon lakay mwen an, se ra, se ta pa janm pile sa ankò. Ban m di w yon bagay, vin pale w. Sa w gen pou di m? Bon, si tout fwa w ta wè papa w mouri mwen k vin bòpè w, sa w ap fè? Bon, bagay la chanje faz kounya. Pa m mouri ou vle fè kisa? Mwen ki ta vin bòpè w, sa w ap fè? Brèf, wè pito m mouri frè. Machin mèt frape sou mwen. Tonnè boule m baz. Wè depi m wè kontravo nan salon lakay mwen, sa m vle m pa fè w. M ap tann, m ap tann ou. M ap tann ou. E bougon an menm wi. N ap kwaze. Menm bougon m ap mouni. N ap kwaze tande. M ap bat kon yon piti wi. Kounye a m ap pran presyon nan men w. Li souvan ap pale m de ou. M pase wè w. Se vre? An li jis pale w de mwen epi w pase wè m. Kòm m pa sipoze m pa wè w. M jis pase wè m madam Bebou. Ou si ou pase wè madam Bebou sèlman? Ou gon bagay ou pote oubyen ou gon bagay w ap bay? Ah m plis anvi di. Ah Ebyen chita non. M konnen ayisyen pap sere pa ou yap sere manje a yo pap sere pawòl la pou ou map tande wi kounya. M ta renmen konnen sa Daïsha di m de ou yo èske e vre? M pase konfime. Kòman sa Daïsha diw ou pase konfime kòman Daïsha e kouzin mwen li pa rete kwè li te ka al di yon bagay grav yon bagay dwòl de mwen deyò a pou ta pase konfime konfime de kwa? Daïsha di m ou avèk yon tonton l. Daïsha di, Alò, mari w fenk mennen w nan kay sa, ou p ap bale, kanape yo gentan sal. M on ti jan wè se vre non, men pa tèlman. Ou p ap bale, ou p ap fè manje, ou toujou kite kay sal. Franchman, si m ta pran esplike, bon jounen ap pase. Daïsha ki di w tout bagay sa yo? Daïsha. Ou kwè sa? Prèske chak jou l ap rele m, l ap di m yon pati bagay. Oh oh! Men Daïsha e kouzin mwen li ye. Kouman w fè pou l ap rele w pou l ap esplike w e bagay vi prive m nan? Ebyen, m te di l sa, li toujou ap di m lontan se te kouzin cheri l lan, kounye a li vire l yon lòt jan. Se tripotay k ap bay. Daïsha. M pa konnen w vrèman. Ou ka Non, mwen m sezi, mwen vin w di m bebou bebou mwen, m pa konnen w. Chak jou e non k ap site nan zòrèy mwen, m pase wè kiyès ki bebou. Talè. Ou kwè Daïsha ta fè yon derespektan parèy? Pou Daïsha ta ap vann lakay mwen non monchè. Mari w rele Cupidon. Oh! Wi. Ou gen yon Angelica, yon Tchouko ki nan kay la avèk Daïsha. M konn tout bagay k ap pase. Apa de ou menm, li pa gen lòt zanmi pou l ap esplike ankò tou? Ah, m pa konnen. Sa rele Daïsha pou ta poze l kesyon. Si ou konnen Daïsha renmen gen zanmi, li plen zanmi, ou vann. Paske e pa sèl sa l di. Li di gen lòt misyon pou ou toujou wi. Wa chèche konnen sa wi. Pou m pran Daïsha kòm ti kouzin mwen m mete lakay mwen pou Daïta sa Daïsha ap brile m nan lari an. Daïsha trèt. L ap jwenn avè m. Antouka l ap byen jwe si w pa jere sa. Antoulèka mèsi ma chérie kòman w rele? Melissa wi. Melissa ebyen ok Melissa fè pridan ansanm avèk li tou tande. Dakò. Sa l di w se manti men l ap jwenn ansanm avèk mwen. Ebyen ok pa avili m sèlman paske fò m jwenn rès la. Daïsha ap rele moun deyò ap esplike bagay k ap pase anndan lakay mwen. Daïsha ap jwenn avè m jodi a. Chak jou m leve m ap travay, chak jou m leve m ap travay, chak jou! M pa janm ka pran yon ti konje, m pa janm ka pran yon ti konje menm, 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 menm. Yo p ap ba w manje, y ap fè w travay. Ou pa pran yon ti konje, madanm nan ap pale. Franchman, ou wè pito m te ret nan peyi m. Si m te ret nan peyi m la, lè konsa e si m vle m ta pral travay latè. Si m vle m ta pral chanje kabrit yo. M te gen dwa di m ap dòmi, m ap chanje kabrit yo lè m vle. Kounye a la m kite vye kabrit mwen, m vin Pòtoprens, m vin pase mizè vin travay kabrit. Si Jezi te pran fado, mwen pa kapab pote. Si Jezi pran fado, Bouke, solèy la cho. Lè fini m ranmase sa, m pral fè yon ti chita. Kòm madanm nan pa la, si madanm nan te la, m pa t ap ka fè ti poze menm non mesye. Chak jou m ap travay. Pase mizè men. Franchman pito m te ret nan peyi m, pito m te ret andeyò, m ta chanje vye kabrit mwen, m travay tè m se kle. Pou m pran Daïsha kòm ti kouzin mwen, pou m mete nan yon kay, pou pwòp Daïsha, ki se kouzin mwen pou lage mwen konsa, m ap tann li vin la. M ap fout li deyò nan kay la jodi a. E vre? An, e vre? E sa Daïsha vin fè isi an? E wè Daïsha wè m. Li poko konn kiyès mwen ye depi jodi a. E jèn fi, e ou m t ap tann la, ou m gen bezwen w. Daïsha, m pa konprann ou. Ou se pwòp ti kouzin mwen, m mete w lakay mwen, pou w pa wont. Pou tout sa k ap pase anndan kay la, m ap rele zanmi w deyò w ap eksplike. Ki fèt ki pi koz jodi a menm? Men ou bon sa w vle di la? Pa bliye se anndan lakay mwen ye la Daïsha. Fè atansyon pou m pa plwaye w pou voye w dèyè tèt mi an. Ou serye bebou? Si m serye? Si m serye ankò? Hein? Hein? Gade wè? Wè lang sa k nan djòl ou a? M pwomèt ou sa. W ap antere yon bò, lang nan ap antere yon bò. Ban m di w ti pawòl. Paske on moun. Ou la la la, ou pa t ke m pale? Kòman sa? Se kay mwen li ye, se kay mwen li ye. Ou ka ban m tèt mwen? E kay mwen li ye. M deside ladan l, m pale jan m vle ladan l. Ou pa gen pou ouvè dan w la. Deja, ou chita ou pile pran bagay anndan lakay mwen pou al eksplike deyò. E sa m renmen fè isi an? Misyon m te gen pou ou, se pou Angelica m te genyen l. M pa gen misyon pou t al bay deyò. Cela veut dire que ou sot nan lamas la malgre ou monte wo konsa ou pap chanje, ou toujou woy woy la, laisse te dire bebou. Wap fèmen bouch ou wap kitem pale kounya, laisse te dire. Ki bò? Nan kay sa? Premyèman, raple w ke m pa kouzin ou. E dezyèmman, raple w dè ke nou te gen premye pawòl nou m gen prèv, donk ranje kò w. Pa bliye mwen nou di konsa ke ou pa kouzin mwen se zèv m tap fè w ki fè m te pwomennen w lakay mwen. Sonje lè w te vin la an chandriyon, se mwen ki tap rale rad ou an matla m Men zèv ou te fè yo, daprè mwen m kwè yo bon pou ou wi. M kwè yo bon pou ou. Yo bon pou mwen? Antouka fout ou deyò lakay mwen jodi a la. Bebou pou m ta mete 2 pye m deyò anndan kay sa fò m ta sòti 2 pye devan. Jan w vle la ou jwenn li konsa. Bondye konn kiyès ki rele bebou a. Bondye konn kiyès ki rele bebou a. Deyò Daïsha. Bebou fèm wèm sòti. Daïsha deyò. Ki bagay ka fèm sòti isi a Bebou? Ey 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 Bebou metem deyò Metem deyò Wap fè cupido sou mwen isi an? Mwen bezwen cupido. Daïsha deyò. Cupido pase m pa ta bezwen rès ou. E mwen pa bezwen rès mwen. M pa bezwen rès ou. Pou m baw rès rad, baw rès cheve, baw rès sandal. Ou konn wè yo sou mwen? Daïsha deyò. Ou konnen son frekon ou ye, son pwazon ou ye, sa m fè rès ou. Wi premyèman pa gon bagay ka fèm sot la. Daïsha deyò! Ay fèt mwen mwen deyò! Banm di w ti pawòl. Ou pa gen anyen pou di m la. Ou pa gen anyen pou di m la. Met tout bagay wè e pa sou rezo sèlman wè menm bò isi yo pap ka mache. Ou serye? J'ai des preuves. Oh ebyen M pwomèt ou sa Daïsha. Wap touyem. M pwomèt ou sa. E ou konn kiyès yo rele Bebou. E vre? Ou poko konn kiyès ki rele Daïsha. M pa janm fè anyen san prèv. Daprè ou menm ou konnen m pat konn kiyès ou te ye? Lè w te nan lamas anba m te konn kiyès ou te ye. Ou panse m panse ou genlè panse m panse m ta pral gon chanjman. Daïsha, ou sot met on misyon nan tèt mwen pou ou la. M pwomèt ou sa. Ou gen misyon pou mwen, m gen misyon pou ou Bebou. Gamèz. Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fire and Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale, m ap kite nou swiv. Ay, se toujou gwo news pou l ban mwen. Yo, piti, m pa panse Vagi papa menm. Kiyès? Ti fanm kay Tchouko a. E pa vre monchè. Sot bay manzè yon dènye kraze la menm. Bon m di w bay vag. Yon dènye, bon m di w yon dènye. M pase m pa nan manzè ankò frè. Bon m di w yon bagay Trezò, an palan de sa baz, ti fanm sa frè, ka kenbe li. Kèl anyen w pa gen pou fè hein. Sa w ap di la menm? Depi w gentan sou on flanbe, de flanbe. Yo frè m. Jodi a fè twazyèm flanbe a? A e limit rete w ap fè la. Bon m di w baz, tande sa m di w la frè m. Ou ka kenbe l monchè, ou ka kenbe l. On ti fanm nan tou lèd. Sa klè, a Trezò monchè. Epi manzè frekan. Ou tande, m ap frape, m ap frape a manzè menn. Manzè kareman li rete, oh ban m tap. Oh fout ban m tap menn. Oh m sezi menn. Yow, tap la bon monchè. Oh li ta di cheri. E pou eksite fi a li di papi tretre, papi zòzò, ban m ban m ban m ban m on ti tap cheri. Yo konnen menm m ap byen pase m bliye menn, m bliye tap la menn. Menm lè m pa t ka. Oh fout ban m tap. Menm lè m pa t ka wè ou nan videyo, ou te sipoze fè yon anrejistreman pa odyo pou mwen zo. M te pran plezi m. Non, ban m di w, ou ka kenbe l. Ou wè depi w bezwen zanmi m, wè jan m ap kòmanse radye Tchouko nan klan m papa, e konsa m ap retire w papa. Pale bagay ki serye, pa mete m nan moun sa yo. Mezanmi sèm kòman w ye? De jou an jou mwen e bèl wap bèl. An konnen pitit nou a la gen vye kò a. Se sa wi cheve a bèl wi. Mèsi cheri. Trè bèl cheve wi. Mwen ba li ou bèl ou klere ou limen ou limen pitit. Sa k regle sa k regle. Mwen la wi mwen la okontrè dènyèman m te pase wè w. Serye w pa di m sa non. Mesye ki tap travay avè w la m te jwenn. Jeran w te jwenn? M pa renmen lè w fin di jeran. Men cheri li pa gen lòt non se jeran e lakò lap jere. Non, mwen twò vilgè lè w di jeran. Kouman vilgè la? Bon ti tonton sa. Depi lontan ou pap chanje w menm. Ou toujou bay zizi. Sa ki kesyon de sa? Moun ap jere lakou l se jeran lakou. Antouka, m te wè l men m wè l byen, m wè l yon bèl ti tonton li ye men jere l mal tou bebou. Bon, epi m peye moun nan chak mwa. Non men yon moun ta kouri dèyè paske se li kap resevwa moun pou ou. Kòman kouri dèyè nan ki sans? Mete mete bon rad sou li boo. Oh! Mete bon sandal nan pye l. Jere isi gade! Lèm soti nan lari a m jwenn rad m achte pote pou yo. Se sou tab mwen pou chita manje ansanm avèk mwen la wi. Jan mwen li a. Salòp li salòp li pa mennen tèt li byen. Men mwen m jere tout moun la. Gade Daïsha, Tchouko e E Angelica, moun sa yo, m pa janm kite yo mache sal, m pa kite yo met rad fini sou yo. M toujou achte rad pou yo. Ki jou m ap vini m gentan achte rad pou yo wi. Non, jan w wè m fè a e konsa m kenbe yo, se salòp yo salòp. Jan m wè l la, ebyen kouri dèyè l. Kouri dèyè l. Wè, ou gen pou parèt nan chanm li andeya a, ou jwenn tout rad sa yo l ap kase pou l al andeyò pou l al fè frechè. Oh non, pa si w ap achte rad pou li pou l mete sou li, ou pa ka kite l. Moun kouri dèyè l wi. Moun parèt nan lakou a m jwenn yon jan la, m kouri dèyè l m fè l al chanje l wi. Antouka, jan m wè l te vin resevwa m nan baryè la, m pa t renmen l ditou. Li te vrèman sal. Wi, si se yon lòt moun li t al resevwa. Mwen menm se zanmi w, m ap rele w pou m di w sa, men yon lòt moun pral kritike w. Ou konprann? Li pa t bon menm. Eseye fè l pale avè l, di l menm si l ap sanble rad li pou l al an pwovens, se vre, men gen kèk li ka mete yo depi la. Mwen menm, m toujou kouri dèyè l, antouka m pral pale ansanm avèk li wi. M gen enpresyon genlè ti mayo nwa Gucci an ou te jwenn sou li tou sal deyò map tann m chire l yon fason pou l pa ret sal devan ou. Antoulèka map kouri dèyè li e pou l pa rete sal devan baryè a pou mwen paske lè yon moun parèt li pa sipoze jwenn li sal pou yon moun ap pale mal. Antoulèka sa fè m plezi wi bon ke ou pa kenbe sa pou ou pa al pale sa avèk lòt moun se bon vin di sa. Mwen konnen depi lontan e konsa m ye. Bon wi pou rete pozitif. Depi lontan e konsa m ye. Pase jan m te wè l te vin resevwa m nan m pa t renmen l menm. M dakò, m dakò, m dakò. Men aprè sa mwen gade mwen e fonn w ap fonn. Grimèl ou pwès sou ou sè m. Pitit o. W ap foule w. M oblije. Jan vi sa ye la. M kontan wè w wi sè mwen. Antoulèka pridan wi lari a pa bon. Lè w ap mache avèk gwo sak sa yo w ap bay vòlè yo tanta. Men konsa m mache, men konsa m mache m pitit. Ou se ou ki pral nan mache. Oh pitit m oblije. Men trè bèl sak, trè bèl sak. Mèsi pitit. Joli sak. Mèsi mari m nan ki te pote l mwen wi. Trè bèl, mari w la gen gou. Anpil. Ou konnen menm menm jan avè w konn ba yo. Bon bagay, bon bagay. M kontan wè w anpil wi. Pa pase m cheri. Ou konnen depi w kontan, mwen m kontan tou. Dakò cheri, m kontan wè w sè mwen. Mwen menm m kontan wè w. Salye la famille pou mwen. Enben ok. A la Nan yon lòt fwa. Dakò baby. Dakò, m kontan wè w antouka voye je sou mwen. Non, non, m pap neglije, m pap neglije. Enben ok, dakò cheri. Ok. Gade tenten mesye. Sa Dave sot la fè moun la? Kounye a Dave ki chita devan baryè a sou konn penyen ti dan tou sal, kounye an la, men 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 moun ap vin fè m konnen ke ou te jwenn li tou sal la. M ap fout fè l chita dèyè kounye a. Sa vle di, ok, ban m di w yon bagay. Si kòmsi ta gon fanm nan kalandriye w, èske manzè pa t ap soti youn ladan l? Oh oh! Ou janm wè, ou janm wè 30 nan fevriye? Misye genlè fou li menm. Yo, trezò ou pa fò, kite vakabon wi baz. Ou wè m kòmanse chanje. Èske ou janm kwaze 30 nan fevriye? M konn sa. Ou wè m kòmanse chanje mwen menm. Fò kite menm. Ay, gen maladi deyò a zo. Yo, telefòn mwen nan chaj wi papa. Fò m al chèche telefòn mwen wi menn. M pa gen kòb non baz. Ah, kounye a w ap ban m 15 goud m pran telefòn mwen. M pa gen kòb papa. M gon dola menn. Oh bon, ou ka rete a Daïcha. Daïcha pa gen kòb non frè m. Li gen kòb monchè. Moun sa yo moun gwo zouzoun yo ye. Moun tchouko yo ye menn. Moun sa yo moun gwo zouzoun yo ye wi menn. Mennen menn, fè l rive 20 goud non. Ah. M al dèyè telefòn mwen nan chaj menn. Ban m sa, wè m te byen swaf dlo menn, m a bwè dlo. Ah, flanke m dola m papa menn. Yo, w ap ban m dola m wi papa. Non wè, papa, ah monchè. Ban m dola m. Bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye avèk mwen? Anfòm wi. M kwè Daïcha e kouzin mwen se sa l di. Bon wi. Wi, mwen te vin pote plent pou li paske tou dènyèman li jwenn mwen, li pa rekonèt mwen, jis ap monte sou mwen, kòmsi l ap joure m pou di m de seri de bagay. Avan ke m reyaji ansanm avè l, yo di m ke li gen paran. Avan ke m reyaji avè l, m vin pote plent pou li. Men m pa paran l, m pa paran l sè m. Daïcha sa son twòp pou tè li ye cheri. Son twòp pou tè li ye. Ou mèt fè sa w vle avè l. Fè sa w vle avè l cheri nan. Si w vle rache l ti mòso ti mòso met nan chodyè rache l. Si w vle boukannen l nan chodyè recho ou ti frè ou boukannen l cheri nan. Daïcha sa son twòp pou tè li ye. Son twòp pou lanati li ye. Tande sè m. Avan m pa t vle fè bagay dezalòd, m te di Pa gen pwoblèm cheri. Gade, li pa, m pa paran l, m pa paran l, son moun bay fè ladesant la, okontrè li bezwen pou l pran kay la nan men m. Men pa gen pwoblèm, nan nenpòt fwa ke li kontre avè m, Degaje w sè m, degaje w, degaje w cheri m nan. Sèlman fèt atansyon pou lapolis pa pran w. Dakò, mèsi anpil manman. Dakò, babay. Dakò cheri. Daïcha, Daïcha. Rache l, rache l. Now you listening to Vibe Sound Studio, the Fam and Notion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon.